Bonjou, bonswa entènèt, Bondye beni nou. E jodi a mwen pote yon sijè pou nou, men kòm abitid, mwen remèsye chak moun ki abitye wè videyo nou e ki abitye gade videyo nou e pataje yo. Silvouplè, toujou kontinye pataje videyo nou yo pou nou. E pou kapab ede nou avanse, nou menm tou pou nou kapab ede w avanse. Jodi a m pote yon sijè pou ou, sijè nou vin trete ansanm avèk ou, qu'est-ce que la reconnaissance? Qu'est-ce que la reconnaissance? E pandan m pot sijè a pou nou, m ap tou di nou, m ap tou kite yon vèsè pou nou. E se le Sòm 103, de vèsè 2. M te ka pran vèsè premye a, 2 a, 3 a, men n ap pran vèsè, n ap souliye vèsè 2 a. Kote David sonje ki kote Jezi Kris te pran l, kote Bondye pran l, paske l sonje li se yon gadè mouton. David se te yon gadè mouton, yon moun ki te fè vi l naje, ki t ap gade mouton, tou santi mouton kote l pase. Men Bondye li menm li te fè David arive wa. Enben, sa k fè David pa t janm bliye sa Bondye fè, li di konsa dan le Sòm 103 vèsè 2, li di, mon âme bénit l'Éternel, n'oublie aucun de ses bienfaits. Men la grande question, poukisa lòm pa janm sonje sa lòm fè pou yo? Nou p ap di tout moun non. Moun ki san rekonesan, n ap pale de moun ki san rekonesan, sijè nou se la rekonesans. Men moun ki san rekonesans, si m di poukisa lòm, m pa di tout moun san rekonesans. A vrè di, ou menm lè w tande, lè w gade videyo a epi w tande sijè a, w a wè si w se youn pami moun san rekonesan yo. Jodi a, wè gen anpil moun, lè l fin janbe dlo a, l pa janm sonje kiyès ki te kenbe bra l pou l te janbe dlo a. Men aprann sonje kiyès ki te kenbe men w non. Si moun sa pa t kenbe men w, kòman w t ap fè? Èske w t ap ka janbe dlo a? Si se Bondye ki te kenbe men w te janbe dlo a, toujou fè menm jan a David non. M bezwen yon lòt David jodi a. M bezwen kèk David k ap di yo p ap janm bliye sa Bondye te fè pou yo. Yo p ap janm bliye sa yon moun te fè pou yo. Yo p ap janm bliye ki moun ki te pase de move moman ansanm avèk yo, vye moman w te pase, yo p ap janm bliye ki moun ki te pase l ansanm avèk yo. Souvan nou jwenn lòm, lè w fè yon bagay ki bon pou li, ou mèt fè 50 bagay ki bon pou li, li pa janm sonje l. Men jou w fè yon bagay ki mal, li toujou sonje sa pou tout lavi l, toujou di w se move moun, ou pa konn rann moun sèvis, ou pa konn fè sa ki byen. Poukisa l pa sonje 50 sa w fè ki bon yo? Men David li menm li di, Mon âme bénit l'Éternel, n'oublie aucun de ses bienfaits. Jodi a m bezwen moun, plizyè David. Anpil moun ki ap di mwen menm fòk mwen yon David, m p ap janm bliye moun ki te ban m men lè m te an difikilte. Moun ki te ban m chaj lè telefòn mwen te dechaj, lè m pa t gen kouran lakay mwen, lè m vin gen kouran pou m sonje moun sa yo. Ou menm ki pa t gen kouran lakay ou, jodi a ou dwe sonje moun ki te konn ba w priz lè w pa t gen kouran lakay ou. Aprann sonje moun ki te konn ba w wilib lè w pa t ko gen machin. Demen si Dye vle, pa pase sou pitit moun sa a san w pa ba l wilib. Aprann sonje madanm ou gen ki te sipòte w nan move moman lè w pa t gen kòb, ou pa t gen rad. Moun ki te konn sipòte w la. Demen si Dye vle, lè w vin gen lajan, ou gen rad, ou gen machin, sonje l. Retounen al rann li yon vizit. Menm ke w vire do kite l, pase wè l. Gade kòman l ye atè a. Lè l endikape, pa meprize l pou lè sa. Se li menm ki te soutni w nan move moman yo. E li ki te ba w men. Jodi a nou vle pou lòm rekonesan. Rekonesan anvè moun ki fè pou ou e rekonesan anvè Dye. Paske si mwen menm avèk ou jodi a n ap viv, se Bondye ki fè n ap viv. Answit Bondye fè n ap viv e l toujou voye moun sou wout nou. Men sonje moun Bondye te voye sou wout ou yo. La rekonesans. Aprann gen rekonesans, sonje sa moun fè pou ou. Menm ke moun nan fè 50 bagay pou ou, pa janm sonje 50 sa l fè ki bon an, men depi l fè yon mal ou sonje l, non ou pa dwe konsa. Sonje ke moun nan te konn fè sa ki byen. Menm ke l fè youn ki mal yon jou, di konsa, non moun sa menm ke l fè 5 bagay ki mal, 50 bagay ki mal, men l te konn fè byen tou. Aprann sonje sa. Sa se la rekonesan. Aprann sonje moun ki te soutni w. Moun ki te konn ba w manje lè w pa t gen manje lakay ou. Lè w pa t gen manje pou te manje, moun ki te konn ba w manje. Sonje moun ki te ba w kafe maten, maten pou w t al travay, ki fè w ka rive aprèmidi. Moun sa ki te ba w kafe maten an, pa janm bliye l. Sonje madanm ou ki t ap leve bèl granm maten, k ap ba w kafe pou w al travay, epi lè w touche lajan lemwa, se lòt moun ou pote l bay. Fòk ou gen konsyan, larekonesan. Oke, Se videyo sa m pote pou jodi a. N ap vini nan jou k ap vini yo pou ankò pou yon lòt sijè. Pataje videyo nou. Non nou se Roger Estal, non kretyen nou se Frè Roger Estal. Bondye beni w yon pwochèn fwa. M bezwen chak moun k ap gade videyo a pou di amèn ou son David. Chak moun ki kòmante anba videyo a pou di m wi ou son David, ou rekonesan anvè Dye, ou rekonesan anvè moun ki te soutni w. Bondye beni w, a la pwochèn, yon lòt fwa.